Ok? Ou te konn nan kòmandman. M ap kòmanse fè l kounye a. Ou menm, ou menm madanm, nou de a tande, n ap pase tande, paske nou te konn nan kòmandman. Ok? Nou de. Ok? Nou de. Ou menm tou, ou di w konnen l? Si w konnen yon moun ka vin devan m. Vini m ap tande w frè m. M ap tande w jis pa m pase w konn 10 kòmandman. E sa m ap fè kounye a? Ou menm m te sipoze pran w, w ap konn kòmandman. Depi w pa bay 4 nan 10 kòmandman, m p ap tande pyès moun. Sa m sonje, m sonje batèm, lakonfimasyon, lapenitans, maryaj. Se sa m sonje. E poko li menm cheri. Mesye sa li la l ap ka ba ou l. Non. Kisa w di cheri? Batèm, lakonfimasyon, lekaristi, lapenitans, lòd e lemaryaj. E sa yo m sonje. Non. Sa vle di m bliye lòt yo. Men mesye sa l ap bay yo. Ou mèt al tande, li menm l ap bay yo. Se pa pou di m ap fè nou enjistis, li menm l ap bay yo. Non, pa gen moun pou w ap fè enjistis. Non, anben al tande. Li menm l ap di yo. M just bezwen nou menm nou ka sonje yo, kenbe yo nan tèt yo. Ale non. Bon, depi yè m rive lakay m di pitit. Ou mèt ale manman cheri. Ale non, ale non. Ou anben ale non. Anben ale. Nenpòt moun ki vin pase kote m, nenpòt moun k ap pase kote m, fò l ka ban m 4. Nenpòt moun m pran. Depi moun nan pa ka ban m 4, l ap tounen ankò. Se konsa n ap fè l apati de jodi a. Apa dènye fwa. Depi moun vin devan m. Paske si moun k ap ban m fè travay la, se pa mwen menm ki vin fè travay la, se pa pou di tankou se mwen menm ki. Si m te vin avèk kòb mwen, se kandida m te vin poze, m pa t ap gen pwoblèm. M t ap fè nou vini, m vin poze kandida m al pou prezidan, pou depite, pou senatè, pa sa. Se yon travay Bondye ban m fè. So, si m mèt travay la, nou pa ka konn 4 nan 10 li yo, sa pa ka fèt ankò. Dènye fwa. Depi yon moun vin devan m, li prale dèyè ankò. Dènye fwa. Sèl si moun nan l ap trepase, li atè a, ou konprann li pa kapab, depi l ka pale, li ka tande. Dènye fwa. Alò m pa konn si moun ki nan live yo dakò avè m. M konnen wi, vini frè m. Madam, nou toule de deplase la pou mwen silvouplè. Ale. W ap gentan konn 3 ladann talè. Chita non frè m. Mwen salye tout NBS. M ap tou di mèsi avèk tout dyaspora. Yon gwo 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 bout tonton respè pou mesye Mackenson ki bay tèt li kòm ofrann pou travay sa rive posib. Ban nou 4 nan 10 kòmandman. Ou dwe renmen pwochen w menm jan ke ou renmen pwòp tèt ou. Ou pa dwe fè fo temwanyaj kont pwochen w. Ou pa dwe adore imaj taye. Ou pa dwe gen lanbisyon pou sa ki pa pou ou. Wi, se 4 ou di. Mèt kontinye. Ale. Mèt kontinye tou. Bon, ou gon lòt, si ou gon lòt, ou mèt bay li, wi. Wi, ou pa dwe vòlè. Ok. Ou mèt pale. Jodi a, prezans mwen isi, se, m ta kapab di, se yon nesesite. Pa rapò ke mwen se yon jèn, yon jèn pwofesyonèl. Sitiyasyon lavi a ap vrèman, vrèman malmennen m. Kote ke mwen gen yon maladi, mwen gen trip mwen ki desann nan lenn mwen. Ok. Donk mwen gen yon operasyon pou m te fè depi 8 desanm pase a. Koz mwen fè m pa ka fè l. Men alepòk, m te konn ap fè ti mouvman. Pou rive kounye a la, m pa ka fè mouvman pa rapò ke li jan ke li jennen m. Tout mwen la, vant mwen ap fè m mal, se soufri ke m ap soufri. Si m manje yon bagay, se yon ti bagay tou piti pou m ta manje, pou l pa ban mwen pwoblèm. Mwen avèk tout papye yo, jis kòm yon prèv. Kisa? Ou mèt tann prèv la. E ki kote w rete? Mwen rete Gonayiv. Mwen se moun Gonayiv. Mwen rete Gonayiv, men eksperyans travay dèfwa fè mwen ale Okap. Men pou moman, m santi m konsa, se Gonayiv mwen ye. Ok, aktyèlman pou vin kote nou la, kote w sòti Gonayiv? Gonayiv mwen sòti. Ki kote Gonayiv ou sòti? Mwen sòti Riyèl Sajous, Avenue des Dattes. Pou m vin la. Men mwen te vin la deja, pa rapò ke m ta kapab di w erè a se nan mwen li ye, manke swiv ki fè ke mwen te vini, men nan moman ke ou pa t la. Jodi a ou vini? Jodi a mwen vini. Mwen fè efò. Ok, e se ki laj ou genyen? Mwen pral gen 27 jiyè a fè mwen 33 zan. Ou gen madanm ak pitit? Wi, mwen gen 2 timoun ansanm avèk madanm mwen. Ou di w se yon jèn pwofesyonèl, se kisa w konn fè? Mwen se yon teknisyen an mekanik, epi mwen se yon kondiktè bako lodè, pèl eskavatris, epi mwen se yon chofè trelè. Ok. E, Esplike maladi w la pi byen m ka konprann ou. Maladi an se kòman ke l vini, mwen se yon moun, mwen pa leve ansanm avèk ni manman m ni papa m. Se yon matant manman m ki leve m. M kwè ke m te gen 12 an daj. Nan ki ane w fèt? M fèt 89. M fèt 27 jiyè 89. Pandan se tan ke matant mwen gen pitit li, pandan n ap jwe sou dal la epi li nèke pouse mwen sou dal la, m tonbe anba men se sou de pye m mwen tonbe. Pandan m tonbe sou de pye m nan, m santi gon bagay ki dekole andedan vant mwen, sela ve di ke m tonbe tou koupi. M vin santi ke m pa ka leve. Ou konnen, lavi gen sa ladan l, dèfwa gen moun ki tankou ki ap leve yon timoun, li leve l tankou l te kapab leve pitit li. Gen bagay si ki te gentan fèt, byen jounen jodi a m pa t ap, maladi sa pa t ap egziste ankò nan kò m. Ok, Egal, esplike nou kijan l ye nan kò w? Bon, gen trip mwen ki desann nan lenn mwen. Ou kapab fè w wè li. Kòm mwen te voye foto an deja. Lè w di lenn nan, pale bon kreyòl m ka konprann ou. Wi, nan bouboul mwen, nan grenn mwen. Ok, trip ou desann nan bouboul. Wi, ok, li desann. Mwen fè lopital, mwen fè lopital. Donk, analiz revele ke fòk mwen opere. Fòk mwen fè, se 2 operasyon m gen pou m sibi. Pa rapò ke trip la, li sanse enfekte boul la. Ok, ban m wè. Met ban m wè. Di ke ti bagay sa ou mete lè l pandye, se yon pwoblèm li ye pou mwen. Se yon pwoblèm li ye pou mwen. M pa ka mache konsa depi pye m ap frape, m pa ka leve pye m fò. Ale non, zipe pantalon. Gade, e m ba l ODD, di mesye a konsa ke nan tout kòmandman, nan 4 kòmandman pou moun yo konnen an, gen youn yo sipoze konnen, gen youn ki sipoze an premye. Nou pa sipoze adore pyès lòt Bondye ke Bondye ki nan syèl la. Nou pa sipoze adore ke solèy, imaj, ou konprann? Sa sipoze youn ladan yo. Sa sipoze premye a. Yeah, man. Bagay la grav man. Men tankou se tout chè a ki desann devan w nan la. Bon, e pa tout non, yon pati ki desann. Men l fè w mal? Li fè m mal anpil. M pa ka manje. Pou m ta manje, se yon ti kras bagay pou m ta manje tou piti. Jis depi manje a antre nan vant mwen. Men si yon moun ap gade fim, li p ap konnen w ap soufri konsa non men. Bon, travay Bondye. Si w pa di yon moun, li p ap ka konnen. Men paske l grav men. Ou konprann? Paske jan l ye a NBS se tout. Se tankou tout la yo ki desann, tankou m ta di w vrèman trip la desann nan peni an vre. Li tankou ou wè pil vyann yo just desann. M poko janm wè yon bagay konsa. M poko janm wè l. M poko janm wè bagay sa menm. Alò e sa k fè yo di w pafwa lè yon moun blese, pito l bay san. Ou wè bagay la Dede? Pa bon non menm. Tout, e tankou trip la wi ki desann nan a. Otrefwa m te konn fè ti mouvman, men pou kounya la, m pa ka, m pa kapab. Paske menm pou m soti lòt bò a la, machin ap kouri. Konnen Bondye fè afè afè l tout jan. Li ban mwen yon sipò pou m sipòte. Paske li se yon Dye de konpasyon, li p ap janm bay yon yon soufrans pou pa jwenn yon amelyorasyon nan soufrans. M pa kwè moun yo konn ki jan w ap soufri non menn. M pa kwè moun yo konn sa. Ou wè sa misye genyen an MDR, e pa bagay m janm wè nan vi m non mwen menm. M poko janm wè kijan yon pati de anndan yon moun, tankou trip pati nan anndan moun nan desann nan pati bò peni l, bò grenn li, li grav. Tankou ou jis wè pakèt, tankou m ta di w yon blad ou plen yon pakèt bagay. Mwen m poko janm wè sa mwen menm. Ah. Ala sa fè ke m remèt grangou, m pa ka manje. Si m manje yon ti bagay anplis, li ban mwen dyare pafwa, pa respè figi nou. Sa fè se yon ti bagay tou piti pou m pran jis pou l pa desann. Gen defwa, si m pa mete ti bagay sa yo ki pou yon ti jan kenbe m, soutni m. Tankou ou mete yon fòm kolan. Se pwoblèm. Kanmenm chita m chita m ap graje vire tounen l ap ban m vant fè mal. Genlè pase Bondye vle m fè bagay kòmandman pou ka pase paske ou pa yon moun pap janm konnen non. Te mande Bondye sa, te mande Bondye sa. Te mande Bondye sa. Bondye ou wè la, menm jan ou menm, mwen m pwononse l, m deklare. M gen dwa tankou pa ka ba ou yon pi bon konsèy ki posib men m ka fè ti pwofesi sa de ou. Bondye konnen kiyès ki swe pou li. E ou wè travay sa ke wap fè a Bondye konnen ou swe kanmenm ou mèt rete tann lap chanje chemiz pou frè Mackenson wi paske Bondye pa renmen manje kouraj moun e m kapab di moun yo sa tou gen 2 fòs vrèman gen 2 fòs gen 2 fòs 2 fòs sa li menm fò nou toujou e tout tan ke ou konekte nan sa ki pi fò a Se la ke w asire. Tonton gade, tonton gade, gade, gade pou wè jan misye ap soufri. Jèn gason, gade fè misye moutre w bagay sa pou wè menn. Ah. Sa grav menn. Vin deli vin gade pou wè menn. Ah. Tout tankou tout trip misye desann yon sèl kote ou pa wè menn, wè. Wè menn, wè. Desann nèt wi menn, wè. Wè. Tout vyann yo, tout trip li, tout anndan l desann, desann yon sèl kote wi menn. Mwen poko janm wè yon bagay konsa non mwen menm. Si w pa gad figi l ou pap janm konnen misye gen pwoblèm ap soufri konsa non menn. E trip la wi menn, tout trip la nèt desann wi menn. Tout desann nan grenn nan wi menn. Tonbe l tankou misye bagay. Si l ap fè l mal, bon l di w li pa ka manje. Misye pa ka dòmi nan, pap dòmi nan. E pa maklouklou li ye, li di w li se tonbe li tonbe, li vole, li tonbe sou 2 pye l epi trip la, e pa maklouklou li ye, li pa t ap konsa. Se tonbe li tonbe sou 2 pye l wi, se fòs wi. Li t ap gwo. Pase m gen ti boul yo, detanzantan m ap manyen ti boul yo, men pafwa yo fè m mal. Doktè te revele ke yo kapab enfekte. Misye gen pwoblèm menn. Misye gen pwoblèm. Chak jou ap yon pwoblèm diferan. Mwen poko janm wè yon bagay konsa non mwen menm. NBS silvouplè pataje live la pou nou tanpri. Men ou gon kwayans ou gon kote ou pèsevere menn? Bon, m gen yon kote m pèsevere. Tankou mwen ale men finalman ou konnen kòman moun yo ye. Ou konnen fò w jere moral la avan tou. Sa fè m pa ka ale legliz. M gen dwa ale, ou konnen chak moun konprann bagay yo yon jan. Lè m di w sa vle di kisa? W ap jwenn gen moun ou mete rad la sou ou, li wè sa, li pa pral teni kont de pwoblèm, se yon maladi ke l ye, ou konprann, li pral fè chwi chwi, chwi chwi de sa. Sa vle di ou santi w mal alèz tankou pou al legliz pou. M mal alèz. Sa domine. Tankou ou konn abitye ale deja kote ke yo wè pantalon gwo yo fè chwi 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 chwi. Wi, sa rive tout tan. Bon, menm yon moun ki nan pale ansanm avèk ou, depi l wè sa, kanmenm, li mèt p ap pale avè w kanmenm, l ap bay yon rega ki pa pozitivite. Men kijan w di sa te rive w la? Sa rive m pandan se tan m ap sonje m gen 12 an, m ap jwe. M anlè yon dal ansanm avèk pitit matant manman m, paske se li menm, se matant manman m nan ki leve m, manman m pa la ni papa m. Pandan n ap jwe epi li pouse m sou dal la. Kounye a pouse l pouse m sou dal la, lè m ale m fè efò pou m gentan kenbe pwent dal la, m gentan tonbe sou 2 pye m. Men kote m tonbe sou 2 pye m nan, Se tou koupi, jan m tonbe a, m sanse rete paske m santi yon bagay sot anndan vant ou ki desann. M fè konbyen è de tan. Tankou doulè a, doulè a se tèlman atwòs nan moman. Se kòmsi se syèl la, dlo ki frape sou tè a. Men sa te ka pa rive konsa si ke paran moun ki t ap leve m nan te yon ti jan tcheke. Bon, m kapab di w sa, m kwè ke si se yon timoun pa l, byen petèt li te ka pa reyaji konsa. Sa vle di depi lè sa a? Depi lè sa a m mal alèz. M vin rive nan yon moman, m t ap fè preparasyon jis pou m wè kòman m te ka retire sa nan lespri m pou m met tèt mwen deyò. Sitiyasyon lavi, m ta ka di w, peyi a, se yon peyi pwoblèm ke l ye, ap takle m. Kote m se yon pwofesyonèl, lè m di m se yon pwofesyonèl la, gen etablisman menm m ale, m ap fè rechèch, m toujou ap fè rechèch, mande travay. Paske avèk travay, yon moun, depi w ap travay kanmenm ou mèt espere ke ou kapab petèt fè anpil bagay depi w ap travay. Bon, marenn parenn, ou konnen, ou pa gen pèsòn. Lè m di w pa gen pèsòn de moun a moun, men m konnen ke m gen Bondye ki nan syèl la. M gen kreyatè vivan, kanmenm li gen yon plan, li gen yon plan sou lavi m. L ap montre m kòman pou m fè, pou m. Egal, montre nou papye. Sa vle di ou fè atantif ou menm, men ou bloke, ou bloke. M bloke. Ki sa k pase kounye a ou menm? Ki atantif ou fè, ki sa yo di w ki fè ou vin pa ka fè operasyon? Bon, se pwoblèm mwayen, pwoblèm mwayen ki fè m pa ka fè operasyon. Pwoblèm kòb. Pwoblèm kòb. Depi 8 desanm. Gen moun ki gad figi w yo di w pa gen 33 lane. Alò pou moun nan ap soufri konsa, pou moun nan ap okipe l, li pa, m ap jere w. Se bagay pa li pa gen 33 lane ki, moun nan ap soufri, se bagay li pa gen 33 lane a ki enpòtan pou ou. Tout papye, pakèt papye. Sa se tout papye. Sa papye sa yo ye menm? Bon, sa se papye dat la menm. Dat operasyon an ki se 8 douzyèm mwa 2021. Sa vle di ki? Dat sa gentan pase, m pat ka, m pat gen mwayen pou m te, pou m te fè operasyon, opere a. Bon, men nan moman la bagay la vin ap ban m plis pwoblèm. Ok. Kounye a vin ap ba w plis pwoblèm. Plis pwoblèm. Sa se nimewo doktè a. Doktè chirijyen. Doktè chirijyen. Ya, plis la, ya, trip la, trip yo dekole, sa k pase, gen lè. Trip yo dekole. De operasyon m ap sibi pou yonn, paske kote trip la desann nan. De operasyon m ap sibi pou yonn, paske kote trip la desann nan, li fè efè sou bouboul yo, yo gen atak pou yo enfekte. Fòk ke gen travay ki fèt ladan. Ou konprann? Donk sa se papye, papye de karyè. Sa sa ye menm? Sa se yon. Delis, ki moun sa k ap pede bay pwoblèm nan? Di l ap pase dèyè nèt, tande. Sa se yon CV. Ok. Sa se yon CV. Menm CV sa m gen, m di, ou konnen, lè ou se jèn, donk ou toujou ap chache, paske se sa ki ka ede w pran menm swen fanmi an. Gen plizyè kote mwen depoze CV, gen kote ki rele m, lè m prezante m parèt, yo pase m, yo fè tès ansanm avèk mwen. Tès ke yo pase ansanm avèk mwen revele ke m pase, kidonk mwen bon. Men pouvi ke ou konnen peyi a kòman ke li ye, e m pa gen referans, sa fè ke. Ou pa gen marenn a parenn? M pa gen marenn a parenn, sa fè ke m pa ka travay. M pa ka travay. Men jan w ap ba al sou la, kisa timoun yo manje? Bon, dèfwa, m ap sonje kèk fwa m konn fè ti travay lè m potko nan eta sa, gen moun, m konn wè moun, moun a moun fonksyone. Lè moun nan tankou nan yon nesesite, m pa tann se li menm ki parèt devan mwen. M toujou fè tout efò. M gentan aranje yon bagay, le peu qu'il soit. Men se menm moun sa yo dèfwa ki konn tankou voye yon ti bagay pou nou. Gen moun Ayiti, pafwa moun nan konn ba ou yon 2000 goud, yon 3000 goud. Ou konsole w ansanm avèk li. Ou konprann? W ap montre yon lòt bagay? Donk, sa se pèmi de kondwi mwen sa. Ok. BE, trelè epi backhoe loader. Waw. Sa vle di menm trelè si w te jwenn pou te kondwi w t ap kondwi l? Nenpòt. Mwen m pa yon moun ki tankou pè pou m. M pa di se nan fonksyon sa yo sèlman pou m travay, jis pou m demontre w kòman ke m gen yon amou, m anvi travay. Il suffit ke depi sa m ap fè a, fanmi an ap jwenn yon bagay ladan li, m prè pou m bay tèt mwen. Men se pa jwenn ditou ki pwoblèm. Men sa li menm se aprann ou t al aprann li? Wi aprann m t al aprann li, donk se lekòl m te ye, SOS, sa se sètifika. Ok, sa se, sa se, kisa sètifika sa ye? Sètifika backhoe loader. E sa e kote ou gradye a? Wi, se FOPA, SOS Oto Ekòl. SOS Oto Ekòl, sa e la ou pran bagay la pou gradye? Wi. Pou ka. Wi, la m pran pwofesyon. Se fotokopi a? Wi, sa se fotokopi. Men malgre sa ou pa ka vin travay sou li? M pa ka vin travay. Waw. E pa, si m ta byen di w, se pa travay mwen pa ka jwenn non. Yo pa vle ban m travay. Menm lè ke mwen kalifye. Sistèm peyi. Sistèm peyi nou. Se lavi. La m vin rive nan yon moman la. Ou imajine w pou jan w ye la gen moun, gen moun kouri bloke li di w pa gen 33 zan podyab. Bon, moun nan ka toujou di sa, se pale l ap pale, li pa viv reyalite a. Paske m fèt 89, an moun nan ap kontwole 89 avèk 2022. L ap wè l. Bon, w te ka pi mal, paske avèk doulè sa w gen la, yon kote pou moun ta di Bondye mèsi pou ou dèske Ou konprann alò janm di w gen anpil moun yo lè yo moute live la men depi w ta mande donasyon la tout ap kouri kite wi e moun ki toujou la pou dekouraje ki toujou la pou dekouraje. Se sa, lavi a wap jwenn sa ladann men sa ke nap fè nap kenbe tèt nou wo avèk sa ke nap fè a depi l pozitif nap avanse vè lavan wè menm travay sa ke wap fè a la frèm Menm lè w wè moun y ap bay konn tèt ou ansanm avèk Kreyatè a, se li menm. Pito tout moun sou tè a rayi w, men Kreyatè a, nan zye Kreyatè a, l konnen w se yon bon bagay, ou se yon bon moun k ap fè travay li, k ap fè volonte l. Ou pa bezwen gen pwoblèm avèk sa. Sa vle di sa ki vin pase w kounye a vin pi grav kounye a ou pa ka fè anyen la. Pa ka fè anyen. E sa k pase w la? Pa ka fè anyen. E kounye a ou konnen li gwo, li plen, li plen w, sa vle di li sa k pa, kounye a kijan w, sa k pase w la aktyèlman la? Sa k pase m la aktyèlman la, m vin rive nan yon faz. Sela vle di ke. Nou mande si yon moun, moun ki sipòte nou tanpri ekri cash sla zelle 954 329 50 69. Moun ki ap gade nou ki sipòte nou, ou pa janm kite sipoze kite nou soufri non. M pa menm kwè m gon 5 moun nan tout chak jou k ap gad live mwen k ap mete cash avèk zelle pou mwen. M ta mande 5 moun si w pap travay pou ba tèt ou devwa, ede tèt ou, fè yon benediksyon. Ou pa bezwen tann se lè mwen m ap mande mete cash sla zelle 954 329 50 69. Jis fè yon benediksyon paske anpil nan nou nou rete n ap gade, ou konprann, nou pa vle fè anyen. Sa fè anpil nan nou tou, gen anpil moun ki vin la tou k ap pran gras nou. Gen moun l ap pran gras nou, l ap bay donasyon, l ap pran gras nou, l ap pataje live la, l ap pran gras nou, l ap ekri yon bagay pozitif. Moun, m konn anpil moun ki vòlè gras moun wi. Ou konprann? Ou ka vin la ou di monchè m pa ka fè anyen, ban m jis pataje. Ban m jis ekri cash slash zelle 954 espas 329 espas 50 69. Men pwoblèm ki gen anpil nan Ayiti, se Ayisyen toujou toujou bezwen w kite w mande l pou l ba ou. Ou konprann? Nou ka fè l. Paske gen moun m konnen kanmenm ki ka wè sitiyasyon misye a, jan l ap soufri a la. Paske mwen menm se 2 pwoblèm mwen gen la. M gen misye, m gen lòt patnè a k ap soufri. Ou wè lòt patnè ki gen pwoblèm nan jèn gason an? Misye menm bezwen fè operasyon li menm, li pa kapab, mwen m kole. Sa fè kounya la, ou panse m pral fè yon lòt jou la kote m ap vin moute la? M p ap ka moute live. Demen si m p ap ka tounen la. M pral mawon pou yon lòt jou, yon lòt de. M pa kapab vre. M pa kapab. Tankou mwen menm si m ta genyen l la baz, m te ka just wè evalyasyon nan la, m just pow, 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 m akonpaye w, m fè l. Ou konprann? Li fè m mal. Paske mwen menm, lè nou fè sa, nou fè l pou moun, tankou pou moun ki vrèman ap soufri vre, pou moun ki vrèman ki pa ka ede tèt li. Non, se sa ou fè, m felisite w nan travay la. Donk, ou konnen anpil laplipa nan nou menm Ayisyen, nou renmen pwofite. E travay la fèt d'une manière professionnelle et diplomatie. Wi, sa k fè anpil moun pa konprann lè nou poze moun nan kesyon an. Moun ki tèt anba do w ap imilye moun nan. Li pa konprann ke w ap eseye ede moun k ap soufri tout bon vre. Men gen moun ki pa konprann sa. Se sa, se pa tout moun ki vin, m ta kapab di w ki vin la vrèman. Gen pwoblèm. Nou di mèsi avèk Franceline Georges ki ekri l pou nou. Men li kole twòp. Lè w ekri 9 54 la, 3 29 58 69 la, dekole li, mete espas. Sa ke m toujou di sa, nou menm ki la, ou ka di, monchè Mackenson m p ap travay, m pa gen pou m bay. Pataje ou pataje live la se yon gwo bagay ou fè. Yon cash app ou mete tanzantan. Lontan m te konn gen 100 moun, m te konn gen moun ki fè l pou mwen tout tan. Li just ekri yon bagay, li just ekri l. Sipòte travay la, men nimewo telefòn nan. Se bagay spektatè sa ki koz mwen anpil nan mwen menm avè w n ap soufri. Paske nou just rete n ap gade. Mezanmi mon grenn ayisyen wi frèm men Mirlande F Royal ki di Maken m voye 50 dola sou zèl. Gon moun ki beni w wi frèm. Se ta renmen di grenn ayisyen sa. Mwen resevwa l nan non kreyatè vivan m nan. Kouman w santi w pou wè malgre nou pa mande moun sa li menm li beni tèt li, li fè w kado 50 dola ameriken. Bondye pran nòt. Se travay Bondye k ap fèt. Travay Bondye k ap fèt. E mwen pa di Bondye kisa ki pou l fè ansanm avèk moun ki reyaji byen avè m yo, paske m p ap bay Bondye dikte, li granmoun, li kapab pran desizyon ke li vle, men m konnen sèl bagay ke mwen konnen. Wè wè l te 6100, li te 6400, wè l gentan 6100. Li wè kòmanse kouri. Lavi, lavi. Ou mèt kontinye pale wi. Sèl bagay ke mwen konnen, pa gen yon moun ki fè byen pou Bondye pa anrejistre sa. Bondye ap anrejistre l kanmenm nan anyèl. To ou ta. Ou wè si m te, ou wè si se pa t kote prive li te ye, m te, si se pa t kote prive m te montre, li te ye, m te montre moun yo, anpil moun t ap kòmanse kriye la pou te wè gwosè bagay sa. Pou wè tout vyann trip ou ki desann. Se konnen moun yo pa konnen. Ou konnen. Bon, maladi kache pa gen remèd jis pou. Kamèn Jean nou di w mèsi. Paske kounye a rezon ki fè w vin mande èd la la, se paske w pa ka mache. M pa kapab. Ou pa ka fè anyen, ou pa ka travay, ou pa ka fè anyen kounye a. Pandan se tan m gen plizyè pwoblèm, men lavi, Esplike moun ki lòt pwoblèm ou genyen. Bon, m gen timoun mwen ki pa ka al lekòl, 2 timoun mwen ye, m gen yon fi, yon gason, yo pa kapab, yo gen prè de 2 zan depi yo pa al lekòl. 2 zan. 2 zan. Ki laj yo? Ki laj tifi a? Ki laj ti gason an? M gen ti gason an gen 11 an. Egal li fè 2 zan li pa al lekòl la. Li pa al lekòl. M gen tifi a ki gen 6 an. Ki fè 2 zan ki pa al lekòl. Pa al lekòl. Kèt mesye. Kouman sa fè w santi w? Monchè dèfwa m konn rete lakay la, m santi dèfwa m ta vle fè tèt mwen mal. Men m di bon, al fè tèt mwen mal la m pèdi nèt. Monchè gen Bondye m ap pran pasyans. Tankou lè w di w fè tèt ou mal, tankou w ta vle tankou tiye tèt ou, bwè pwazon bagay sa. Pafwa lè w gade w ap gade madanm ou nan yon kay, timoun yo ap soufri, ap mal fonksyone. Ou menm ou se yon jèn, se Bondye k kreye w. Donk, poukisa? Pouki se ou? Men, m vin pran kouraj. Bondye gen yon plan kanmenm. Sa k fè w pi mal, se paske w al lopital, yo ba w kòb, yo ba w papye, ou pa ka opere. M pa ka opere paske m gen dat ki sot pase 8 desanm nan. 8 desanm nan la, m ta dwe gentan opere. M ta dwe gentan opere. M pa kapab. Bon, ban m wè si m ka fè, si m ka fè foto a pou ou menm. M kwè. Ou gen foto a? M gen foto a. NBS, misye tèlman NBS. Se trip la NBS. Men se trip la w konnen an. Trip la desann. Se gen moun k ap soufri mesye. E sou figi misye w p ap janm wè sa non. Endelis. Gras Bondye, paske gras Bondye, se yon gras li ye. Menm lè w pa gen, epi moun ap vin devan w, sa fò. M bay sa anpil valè. Li kenbe m. M te gen dwa fou. Lè m di w fou a, pa rapò ke mwen. Ou gen pitit ou k fè 2 zan pa al lekòl menm. 2 zan pa al lekòl non, dèfwa n konn rete. Delis, fè moun yo sot la mwen pase isi mwen, m pa konn pou sa. Dèfwa n konn rete e. Mezanmi, pa kanpe lòt bò a la, mezanmi sispann kanpe kote nou ye a. Dèfwa m konn rete, nou fè 2 jou san manje. Nou konn rete n fè 2 jou san manje. Sou twazyèm jou a, Bondye di non. Sa pap fèt. Epi se gade w gade sanzatann epi yon moun di. Deli se menm dam nan ki te tchipe talè a wi, e menm li menm wi. Epi Bondye di, Bondye di, monchè, m pap kite nou mouri, m pap kite nou peri la non. Epi se lè sa w wè yon moun voye yon 400 dola, yon 2000 goud, yon 3000 goud. Sa vle di ou menm avèk madanm avèk 2 timoun nou konn fè 2 jou pa manje? 2 jou pa manje. Bon wè la, aktyèlman la, wè, e se nan lweyay ke nou ye. Nou bout depi 15 fevriye a, nou sou delè. Bon, sa pa tèlman twò, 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 twò ban m pwoblèm. Se yon pwoblèm ke l ye wi, paske m fè 4 an nan kay la. M kwè Bondye ap montre kòman ke pou m fè. Men se lasante avan tou. Depi m rezoud pwoblèm sante a, m lè peyi a konsa. Se tankou fanmi w tou paralize depi lè w malad la la. Tou paralize. Men w te konn fè ti travay wi. Wi, m te konn fè ti travay. M te konn fè ti travay. M te konn fè ti travay. Bon, se pi gwo òf ke mwen rate. Ou konnen an mekanik se domèn mwen. Mwen te gen yon machin mwen ranje pou yon zanmi. Aprè m fin ranje machin nan, misye kontan, l felisite mwen, li fè foto ansanm avèk mwen tou se sa. Misye si tèlman renmen jan m travay pou li an. Donk se pa lajan non, se pa paske pa t gen kòb. Tout bagay depan de mwen menm m fè l. M gen volonte paske se yon jèn m ye, men frè m, men Gino Meni, yon lòt Ayisyen pa menm kite nou mande, mèsi sè m, paske pou gwo aksyon sa ke w fè an, paske w ap leve an bonè pou al travay, ou chwazi fè m don. Mèsi anpil, mèsi anpil. Kè m fè m mal pou ou menn. Sa vle di men talè men, sa vle di ou di m ou menm madanm ou la, ou di premye mwen ou di kay ou bout. Wi, kay mwen bout. Ou gen 2 timoun ki fè 2 zan ki pa al lekòl. 2 zan pa al lekòl. Ou konn fè pou ou konn fè 2 jou san manje avèk timoun yo. Nou konn fè 2 jou. Nou konn fè. Tankou lè timoun yo grangou konsa, kisa w fè? Bon. Kisa ke m fè? M pale avèk Bondye epi m monte sou telefòn mwen. Gen moun m konnen ke m pa t mal aji ansanm avèk yo. M avèti yo, gen ki aji, gen ki pa aji tou. Defwa. Paske m konn fè 2 jou m pa manje. Antanke papa, antanke papa, lè ou wè pitit ou pa manje konsa, madanm ou pa manje, kouman ou santi w? M santi ke m vle esploze. Rezon, m nan kay la, m vin tankou gade tèt mwen kòmsi se yon moun ki pa vo anyen. M pa gen espwa pou mwen. Se timoun nan sou kont ou, e fanmi an, lè w se gason, ou dwe pran responsabilite w nan yon fanmi. Se pa kapab ou pa kapab, gen bagay ke ou kapab fè, men. Peyi nou. Jan peyi a ye. Dirijan yo, nou pap fè politik non men se sa ke l ye, pa ofri nou, pa ofri nou anyen. Gen de kote ou ta ka jwenn yon ti travay, nenpòt jan ke l ye an, chodyè t ap monte nan kay la. Ou t ap, se yon lòt kalkil, men lè w pa jwenn menm, se yon pwoblèm. Se pou pa egzanp, pou w vin la la, kounye a la, kote w jwenn kòb sa la? Bon, pou m vin la, se yon zanmi m ki fè m kado 2000 goud. M te vin la deja, donk madanm nan te gen yon matant li ki te voye 50 dola ba li, men nou te toujou pale sa, te fè yon ti rezèv, paske m te vini jedi, men m te toujou tankou ap bat pou m wè nenpòt sa ke m genyen, jis te mèt se lajan machin nan, fò ke mwen vini, an m gon bagay k ap pouse ke mwen vini. Men tankou, kouman w fè w vin jwenn nou, tankou se la w vini? Bon. Paske mwen vin la, se la ke mwen vini, paske se la m panse, e m wè ke ki gen yon konpreyansyon ki kapab konprann mwen, e ki kapab aji, ki ka ede m nan sitiyasyon mwen vin la. Donk, gen yon ti bagay, yon ti erè m gen o nivo de kè mwen, konsènan de menm travay ke w ap fè a. Menm moun ki anba live yo, dèfwa moun nan di m bon, ap pale de ou pa, kòman, ou pa e pa pwotestan? Mwen pa kretyen. Ou pa kretyen. Men, pito moun nan di ou pa kretyen, men Bondye wè sa ke w ap fè a, l gen koneksyon ansanm avèk ou ladan. Wi. Ou konprann? Donk, paske gen bagay ke w ap fè, gen moun ta kapab di w ki ta, ki plase pou yo ta fè l, yo pa fè l. Ou konprann? Egzanp lan trè klè. Legliz, gade legliz, w ap jwenn anpil moun ki ap mache legliz, k ap pèsevere, k ap gen pwoblèm, se ou menm y ap vin jwenn. Monchè kè m fè m mal pou wè m pap dòmi pase lè m panse ak bagay sa ki gwosè devan w nan la bay jan l ye a. NBS nou mande chak grenn moun ki la tanpri an nou ede frè nou. Nou konnen anpil nan nou pral kouri desann nan 6000 moun nan wi men ou ka pa gen yon pataje l lage l nan gwoup. Frè a vrèman ap soufri. Yon frè nou k ap soufri ki bezwen sipò nou, ki bezwen lanmou nou, ki bezwen afeksyon nou. Imajine w NBS, ou sa w te kite pou moun yo manje nan kay la? Bon, zanmi m nan te fè m kado 2000 goud. M kite 1000 goud. Ou kite 1000 goud nan kay la? M kite 1000 goud nan kay la. Epi ou menm ou sot a 1000 goud? Avèk 1000 goud, bon, 1000 goud la sanse fini. M te rete 35 dola ladan l. Pandan m sou plas la, gen yon konfrè ki fè plizyè jou la, li di m li grangou, m fè l kado 100 goud ladan l. Li la? Wi, frè a la. Kijan l rele? Frè, mesye avèk beki a. Mesye avèk beki a? Rele avèk mesye a beki a pou nou. Ou di w te ba l 100 goud. Wi, li di l pa manje. Non, li pa konn non. Mesye avèk beki a. Ou mèt just fè l vini. Sa vle di malgre w pa gen, w chwazi ba yon moun. M panse se sa k pral kle a pou ou wi. Se sa k pral fè Bondye de fè moun yo pote w sekou. E si w pa gen jan w di a la, ou chwazi fè yon moun kado 100 goud. Epi ou menm sa w fè avèk 15 dola? Bon, 15 dola m kwè ke m achte 10 goud dlo ladan li, achte yon fresko, paske m pa ka manje mwen menm. Ou pa ka manje? Depi m manje la, kanpe a, se yon pwoblèm paske l ap fè vant mwen brile, l ap ban m dyare. M oblije pran yon fresko. Nou mande chak grenn moun ki la.